Ok, nou mèt pale di sa n ap di a kounye a. Chita non, bon mèt chita, chita bò madanm ou, chita. Non, non, chita, chita, chita. Fò w chita, m vle fè w bagay, fò w chita, chita. Chita. Men chita non. Si se pa sa m fè pou. Si nou pral, ou wè machin nan ap tann mwen, m pa m prale. Si se pa sa m fè, alò n di, di mari w chita. Kisa m pral di? Wi, ok, nou mèt pale kounye a. Kisa m pral di? Enben Albert di sa w di a. Kòman w fè pap di anyen? Ou pap di anyen? Ranje mwen, men si l pap di anyen, mwen m ap chita, men chita. Chita, chita, chita. Non, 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 chita. Wè. Sa k te pase a, sa k te pase a. Chita, ale. Kòman pou mwen trèt la? Sa k te pase a. Non, non, chita, fè, non, koute sa. Sa k te pase a fè m, kòman m te ka di sa? Se pa kòmsi m te de sa. M di, bon, e. P, P, P. Se pa sa dan m ap ba ou. Koute sa. E, m di, bon. M ap fè, si manzè gen yon chans. Wi, ale. Ya. Ou mèt pale. So, si manzè gen santiman pou mwen, m di si manzè gen santiman pou mwen, e m ap gade pou mwen si se vre. Ok. Albert? Wi. Ok. E apre diskisyon, m pale ansanm avè l, li pa janm vle ban m bò. Ok. Epi m di bon, pa gen pwoblèm. Epi avanyè, m di l konsa, so, kòm samdi m pa pral travay, èske m mèt vin pale avè l? Ok. Bon, epi li di m, bon, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Epi pandan ke li vini, m vini, epi li te fèk sot benyen. Ok. Epi li di m konsa, so non ma chérie, m di konsa non. E pa gen pwoblèm, ou mèt rete konsa. Ok. Epi m pale ansanm avè l, m pale ansanm avè l, epi m di l konsa, so, se vre, sa m ap fè la.